Orevwa, madmwazèl. Mèt la, mwen renmen w wi. Mwen renmen w anpil. E ou se sèl pwofesè m pi renmen nan tout pwofesè ki gen lekòl la yo. Kòman ou rele ankò elèv? Mwen kwè se Sabrina, e pa sa? Wi mèt la, e Sabrina mwen rele wi. E mwen k toujou pi cho nan klas la, m toujou pale anpil. Ou pa sonje m? Ok, Sabrina, ou di ou renmen m. Nan ki sans ou renmen m nan? Èske se antanke pwofesè oubyen di m non? O mèt la, tankou pwofesè m renmen w, paske lè w ap fè kou, ou konn ban nou ti blag, ou pale nou de lòt bagay, ou pale nou de ti gason ak ti fi. Tankou ou pa menm jan a lòt pwofesè yo. Ok Sabrina, mwen konprann. Men, sa w panse si w ta vin lakay la demen? Ok, demen ou t ap vin lakay la, epi kòm m wè w renmen tande lè moun ap pale de gason avèk fi, nou t ap tou fè yon ti pale, epi tou mwen te ka travay avè w, sa w panse? Mezanmi, apa mèt la di m pou m vin lakay li, kisa k nan entansyon l menm? Kounya la, si m di l m p ap vini la, ou gen pou wè li ap fè m pa fè pwen nan egzamen. Men, èske se travay li bezwen travay avè m vre? De tout fason, li di li pral pale de ti gason ak tifi, ban m di l m prale. Sabrina, mwen di w yon bagay ou pa di m anyen non. Jiskaprezan mwen m pa fòse w. Men, si w vini l ap bon pou ou, paske mwen ap mete bèl mwayèn nan kanè w. Anplis de sa toujou, mwen ka toujou ba w ti bonis sou chak egzamen. Donk, ou fè chwa w. E, mèt la ou di konsa w ap ban m bonis sou chak ti egzamen? E, men, oke. L ap enpòtan mwen, semèn sa a m pa etidye ditou. E, men oke, demen m ap fè yon fason m vin kote w kanmenm. Nadia wè Sabrina antre nan chanm mwen an, on ti kilòt tanga m genyen, li pran piman lage nan fouk kilòt la, kounya men ti foufoun mwen ap grate m. Man, pa egzajere non, Sabrina pap fè on bagay konsa. Poukisa w pran timoun nan la? E, kilòt la sa ka rive, depi kilè w lave l? Nadia ou frekan wi. M wè kote Sabrina pran frekan an e kote w wi. Kòman w fè di depi kilè m lave kilòt la ou pran m pou yon salòp? M di w tifi a antre nan chanm mwen an. Atò 50 goud m te gen nan bouch mwen an tifi a pase zago l li vòlè l. Ou pa chèche byen pou wè man. M pa kwè Sabrina k pran l, paske maten an mwen ba Sabrina lajan pou li al lekòl. Se pa Sabrina k pran l, al chèche byen pou wè. Oh! Apa w ap dispite pou Sabrina? Ankò s on ti granmoun mwen ye a. Nou pran m pou yon envalid. Nou pran m pou yon egare. Enhen. Paske m kòmanse gen laj lan, nou panse s on kannannan m ye. M gen tout nanm mwen sou mwen tande. M di w se Sabrina ki pran 50 goud la, ou di m e pa li menm. Ah man, ou pa bezwen fache pou 50 goud oke. Apre sa m ap ba w 50 goud la. Ou si w pa chita pito, nou ta fè yon ti pale detan. Sabrina, jodi a m wè w t ap pale avèk mèt literati a. Tifi, fè poze w tande. Natacha, sa w ap di konsa pou w lage kò w nan landjèz kounya? M pa ka pale avèk yon pwofesè? Sa l genyen? Kounya e mwen w ap veye? E pa sa non Sabrina, e zanmi m ou ye? Mwen m tande yon pakèt bagay sou pwofesè a. Tankou, m tande yo di konsa, gen yon bann jèn fi lekòl la, tout e madanm ni yo ye. Anplis de sa toujou Sabrina, ou sonje Katiana? Tifi ki te cho anpil la. Gen yon jou, mwen bare l ki ap fè lanmou avèk pwofesè a nan klas la, lè sa a pa t gen elèv. Natacha, kisa w vin fè la? Nya lè m kenbe yo, m mande yo sa y ap fè la. O mèt Jack, kisa w ap fè avèk elèv sa la? Natacha, kite m di w, wè sa w panse w wè a, e pa sa ditou. Sa w panse ou panse k t ap pase a, se pa sa ditou ditou. Woy mèt la, ou pran m pou egare, paske on timoun m ye a men m konprann sa w t ap fè a wi, kounye a w t ap bo avèk elèv la, si m pa t gentan vini la nou t ap fè tout bagay nou vle. Natacha pou l'amour du ciel mwen di w non mwen pa t ap fè anyen avèk elèv la ok. Epitou si w ta gen malè pou al di sa nan direksyon an, kòm mwen konnen se yon elèv ki entèlijan tou yo p ap janm fè sa tou. Se pou ou l t ap pi mal. Epi, ou koken anpil wi mèt Jack. Ou di w pa t ap fè anyen avèk elèv la epi kounye a w ap ban m presyon, menm ou genlè panse m p ap di moun sa. M ap di tout elèv yo sa pou yo konn ki jan de moun ou ye tande. An e sa w ap fè lekòl la? Ah, Natacha, ou se yon timoun, m te retire w pou yon moun ki gen nanm wi. De tout fason, pa gen moun ki ap kwè w. E dayè, elèv la li menm, li p ap janm avwe ke l te fè yon bagay konsa. Donk, si w fè yon bagay konsa, pou ou l ap pi mal. Epi tou, m garanti w, si w ta fè yon bagay konsa, w ap pase rès ane a avèk zewo nan kanè w. Kounya la Natacha, egri w egri la? O o, bon m di w m kenbe yo nan klas la, epi kèk semèn aprè m wè tifi a pa vin lekòl ankò. Mwen tankou m panse e malad li malad, e lè sa m tande yo di se ansent li ansent, moun lakay li mete l deyò, e pou pwofesè a l te ansent. E pa pou lòt moun ke pwofesè a l ansent. Ou egri paske w wè m zanmi avèk pwofesè a, n ap pale, epi kounya w ap gentan fè pil kont sou li. M konnen nou wi, bann zanmi trèt. Oh! Mwen wi Sabrina ou di trèt la wi, mwen bon zanmi w lan wi boul grenn ou an wi. Ebyen, ebyen sa w youn ou di m la Natacha? Pwofesè a, se pale m t ap pale, kounya l ban m randevou pou m vin lakay li a, pou li ka travay avè m pou m fè plis pwen nan egzamen. Epi ou menm ou gentan ap fè anpil kont sou li, kòmsi m ta di w yon bagay ou konnen nan sa w ap di a. Humm Jack, mwen gen lontan mwen pa wè w nan ti restoran pourim nan man. Sòkè zanmi m, sa kap fèt? Mwen m pap rete non, se pase map pase byen rapid. Demen m gon misyon ijan mwen pral jere lakay la, but m pase pran yon bagay nan men w la. Jack mon ami, ou konnen mwen apresye w anpil. Men, si w konnen se ti minè ou bezwen mennen lakay ou a, ou vin dèyè pwodui nan men m, fwa sa a mwen pa avè w. Non, pa enkyete w sòsye, sa w ap di konsa a? Mwen m kite bagay sa a lontan. Se yon moun ki adilt epi ki majè epi ki konsantan mwen ap mennen lakay mwen. Se pa moun ou panse yo. Jack, Jack, Jack. Pa pran m pou yon timoun piti non, oh. Mwen gentan konnen se yon ti minè ou pral mennen lakay ou a. Ou bliye si se yon ougan mwen ye? Poukisa w ap ban m manti an la? Ok, mwen admèt, kòm mwen gentan konnen mwen pa ka ba w manti, men fwa sa a ou mèt kwè m, se dènye fwa. Yon senp ti elèv mwen ap mennen lakay la, epi w ap jis ban m yon ti pwodui, apre sa mwen p ap janm tounen kote w ankò. Kòmkwa ou menm Jack ou p ap chanje. Sa fè 3 fwa wi ou di m ke se dènye fwa ou ap mennen ti minè lakay ou a. Epi men ou pral mennen ti minè lakay ou a ankò. Ou panse mwen m pral kwè ankò? Sòsye, ou mèt ban mwen yon ti pwodui 30 minit sèlman. M pa bezwen plis ke sa. Apre sa m p ap janm tounen kote w la ankò. Wè si m ta tounen kote w la isi a, ou mèt kouri dèyè m nan restoran an. Dènye fwa. Dènye fwa. Machè, Sabrina sa vin frekan nan yon nivo kote mwen m prèske kite kay la ba li. Paske tifi sa ap touye m wi. Humm non mwen pa renmen konpòteman Sabrina a non. Si mwen pa kale Sabrina, si mwen pa retire defo sa nan kò Sabrina, Sabrina gen poul fèm wont. Konsa mwen gen envite ki gen poul vin la, Sabrina ap fèm wont tou wi. Bonjou manman kòman w ye? Grann, deplase la, fè rapid, m bezwen pale avèk manman m. Sabrina, kisa w ap pèmèt ou di grann ou la? E konsa m te edike w tifi, hein? Ou genlè panse avèk konpayèl ou ap pale la. Kèt mesye, fò m jwenn yon fason pou m fè grann mwen ale wi, paske si grann mwen la, lè m di manman m konsa demen m pral kay pwofesè a, li pap kite m ale, grann mwen ap fè l pa kite m ale wi, jan granmoun sa pès. Kèt, kisa m ta di grann manman m la, kèt, kisa m ta di manman m la? Ou pap mande grann ou eskiz tifi, ou vle m vin pran w la avèk chaplèt sèlman nan figi w? Ou konnen m ka mòde w nan tout zòrèy ou? Men manman, yon bagay enpòtan m bezwen pale avè w wi menm. Epi grann mwen vini tann figi l la. Grann ou pa ka al mache nan zòn nan pou wè konbyen ti bebe k genyen aswè a pou w ka al manje yo? Ou vin plen figi w la, vin bay kò w, vin fè m pa ka pale avèk manman m nan. Nadia, ou wè lè m di w Sabrina se yon timoun ki frekan li ye a? E lougawou wi l gentan di m ye la. Se trete l trete m de lougawou la wi Nadia. Ou wè si m te lougawou m t ap manje Sabrina wi Nadia. Manman, ou konn sa k pase? Ann pa fè twòp kòlè pou tansyon pa tiye nou. Ou mèt deplase pou m konn kisa Sabrina pral di m ki ase enpòtan ke ou menm ou pa ka tande a. Enhen, wi manman men sa m t ap di w la wi. Tankou pa egzanp, Si yon pwofesè ta envite w lakay li, tankou pou l te ka fè ti travay avè w, pou fè plis mwayèn nan egzamen, èske w pa te prale? Talè Sabrina, an ou vle di m se sa sèlman w te pral di m nan, epi w fè grann ou ale, ou vekse grann ou kareman? Ou s on tifi w maledve anpil wi. Non manman e pa maledve non, men ti granmoun sa renmen foure bouch li nan pawòl moun twòp. Li mèt pa konn sa wap di a lap vin yon bagay li di kanmenm, m pa ka wè grann mwen non manman. E li gen rezon lougarou a vre. 1, E kiyès pwofesè sa ki envite w lakay li pou vin travay la Sabrina? Kiyès matmwazèl sa? Di m kiyès li ye non. E sèl yon fi k ka di m pou m vin travay lakay li manman. Si se yon gason pap kite m ale. Sabrina e timoun ou ye wi Sabrina. Kouman pou m ta fè kite w al lakay yon pwofesè gason an? O o! Ou gen anpil timoun malè rive yo, yo ansent. Ou pa konn kijan yo fè ansent non. Sabrina, pran wòl timoun ou tande Sabrina, ou pap fè yon pa. O! Non, non, non manman, pa fè sa. Kay yon gason pwofesè, m pa t ap janm ale tou manman. Jan m pa ka wè gwo moun gwo vwa sa yo. Se yon matmwazèl wi manman, li wè m pa bon nan gramè, kounye a li di m, O Sabrina, ou mèt vin lakay la wi, m ap travay avè w pou w ka fò. Epi m ya m di ebyen oke m ap pale a manman m ou konnen e bon timoun m ye. An oke m te kwè. Ebyen demen ou di wi, demen ale kay matmwazèl la al travay, depi wè fin travay vin lakay ou dirèkteman tifi oke, pa ret nan lari a, pa al kay zanmi, pase mwen m pap dakò pou w soti pou w ap fè epav non, m pap dakò bagay sa. Sabrina! Nadia wè Sabrina leve maten an li pa jete ti kivèt pipi l la. Gad yon tifi malpwòp mesye kote l jwenn san malpwòp sa ki gen nan kò l la. Oh oh sa gen la grann, ou pa ka jete l mwen, ou mèt jete l mwen tande m ap ba w 50 goud. An Sabrina ou wè se ou k te vòlè 50 goud mwen an vre. Nadia m pa t di w e Sabrina k te volè 50 goud mwen an. Sabrina tonnè kraze m ap peze kou nan kay la Sabrina. Ay, gad on bèl kou m pral jere jodi a la. Depi tan m pa gen on timoun piti vin nan chanm lakay mwen, a, m pa ka fè kou manke la non. Pa gen kou manke la menm. Talè Sabrina ap vin la, ban m kòmanse prepare m pou li. Nadia kote Sabrina? Granm maten sa m ap chache l nan tout kò kay la m pa ka wè l. Wè di maten an l tounen pa jete po pipi l la toujou. Gad yon tifi malpwòp. Sabrina pa la non man. Li ale kay yon pwofesè, yon matmwazèl ki di li bezwen travay avè l pou li kapab fè mwayèn nan gramè je kwa. Se poutèt sa wi mwen kite l ale. Men Nadia ou twò sòt. Sabrina bezwen al nan libètinay li, kounya li pase may sou ou, epi ou menm ou pran nan kou a vre. M pa t leve w pou te sòt konsa non Nadia. Man, pa di sa man. Oh, timoun nan yon timoun li ye. Li gentan wè li gen feblès nan gramè epi pwofesè a di l sa, li dakò. S on bòn choz li ye. Okontrè, se felisite pou n ta felisite Sabrina. Nou wè li sou lekòl. Nadia tonnè kris boulèt mwen si e pa yon granmoun ou ye oubyen si e pa twò lwen m ou twò lwen m fout ou 3 souflèt. Ou vle di m ou pa t konn pase may sou mwen pou w sove pwa nan libètinay tou? Kote Sabrina sa la pou kite ap maske w pou kite ap fè w fè madigra? Manman retire bouch ou sou tifi a. Oh oh, tifi a al travay avèk yon matmwazèl epi w gentan ap fè anpil dout sou li. M pa renmen sa non manman oh. Nadia, m ap fè nenpòt ki sèman ba ou Sabrina se anba vant yon ti gason l ale. Kou jan m konnen Sabrina sa cho. Lè w te nan laj Sabrina lè w te timoun m t ap leve w mwen menm pou sa m pase anba w. Kounya pou pa di m, pou di m ou sòt konsa w pa ka wè Sabrina se nan libètinay li l bezwen ale. Manman ou kòmanse degoutan wi manman. Ou kòmanse pès m pa konn si se laj ki ap mache sou tèt ou men ou pat konsa non. Ou kòmanse pale anpil epi wap di vye pawòl manman m pa nan bagay sa avèw non mwen menm. Sabrina e pitit mwen li ye e mwen k pou leve l e mwen kap korije l ok. Love love tanpri souple edem non Sabrina an danje. Kalme w Natacha kalme w sak fè w di Sabrina an danje a hein poukisa w di sa. Tifi sa pa konn tande non Love, pwofesè ki rele Jack la, li envite l lakay li a, epi m di Sabrina pa ale, m priye l m di l pa ale Love, li menm li di l prale wi. Trankil Natacha trankil, Sabrina se yon tifi ki entèlijan anpil, ou panse si Sabrina deside pou l ale, mwen ka fè l pa ale? Epi tou, m byen kwè Sabrina ka defann li, m pa kwè pwofesè a ap ka fè Sabrina anyen, ou mèt poze w. Love, m pa dakò ak sa w di a non menm. Pwofesè a on gason l ye, men gwosè ponyèt li, sa ti Sabrina ka fè? Ou genlè panse tout ti medam ki te ansent nan NSD a yo, e pa pou pwofesè sa yo te ansent. Love, ale de Sabrina tande, epi tou te kwè m tande e mennaj ou l ye. Ah, Sabrina sa, Sabrina sa bay pwoblèm. Men Natacha e jan w wè m di w la, si m pale avè l li p ap okipe m. M pa wè pou ki rezon m bezwen deplase. M p ap ka fè anyen pou li. Sof ke ou te ka di moun lakay li sa epi yo te ka eseye jere sa. Gade figi w non Love, ou pa wont pa itil. Mwen si m te ou m t ap wont wi, m pa t ap janm dakò m ta gon mennaj tankou w. Menm vòvò, dji gason. Ale ou pa ka fè Sabrina pa ale a. Makak, menm m ale menm. Waw Sabrina pran anpil tan. Piga Sabrina banm manti non. Li konnen tou m ka bal mwayèn 0 nan egzamen an, m pa kwè l ka fè sa. Sof moun lakay li ki te ka fè l pa vini. Antouka banm swiv toujou. Sabrina, Kote w prale ou prese konsa bèl bebe? Ban m al depoze w non. Non Love doudou pa bezwen enkyete w non, m pral a pye. M ka mache jodi a m santi m gen enèji, m ka mache ou mèt ale. Apa w ap fè m wont Sabrina? M di w m ap depoze w epi kounye a w di m ou pral a pye. Pa fè m sa non bebe a, moute machin nan silvouplè. Non Love, m di w e pa okenn kote m prale e ti mache m ap fè. Nan di men m bezwen fè yon ti gade vil la. Epi kounya la ou di m ou pral depoze m. M pa pral okenn kote ki espesyal non. Byen oke Sabrina, kòm ou di m ou pa pral okenn kote ki espesyal, monte machin nan, n ap fè yon ti vire nan vil la. Apre sa, ou menm w a fè sa w vle, men ann fè yon ti vire ansanm. M anvi pale avè w. Kyèt, kyèt, kyèt! M pase sòs pwa m menn, epi Sabrina pa met pye l, kyèt! Ou wè depi m rive lekòl la, li mèt pa fè anyen m ap ba l pinisyon. M ap ba l pinisyon pou tout jounen an. Kyèt menn, kyèt, bagay la grate m menn. Love kanpe machin nan mwen silvouplè. Sabrina, poukisa w fè m kanpe machin nan la baby? Love ou mèt mete m atè kounya wi. Mete m atè, m anvi mache a pye. Ou anvi mache a pye Sabrina, depi kilè? Sa w pa di se ka pwofesè a w bezwen ale? E konnen w pa konn ki jan de moun vye nèg sa ye? Kòman w fè konnen e ka pwofesè a m te prale Love? Haa, m konprann. Depi w wè sa e Natacha k di w sa. Gad yon ti fi djòl alèlè. Men Sabrina, ou pa bezwen fache. Natacha se pwoteje l ap eseye pwoteje w. Paske m tande anpil vye pawòl sou pwofesè sa vre. Pwofesè sa pa bon moun. Depi w wè l ap di w pou vin lakay li, se yon vye entansyon l gen. Natacha ap eseye pwoteje m, e ba w. L ap met lavi l an danje. Bon wè poutèt sa l fè a, nenpòt kote m jwenn avè l, m ap peze kou l, m ap foure l 3 kout pwen, m ap foure l 3 kout dan nan ti bobo l mwen menm. Antouka Sabrina, twòp pale anpil. Ban m al mennen w lakay ou tifi. M al mennen w lakay ou tande. Bonswa mesye dam, manman kòman w ye? Sabrina, vin di m kote w t ale tifi. Vin di m kote w t ale, pa ban m manti non. Man, kite m pale avèk Sabrina ok, relax. Al fè bagay ou gen pou fè, mwen menm Sabrina e pitit mwen li ye, kite m pale avè l ok. Mè wi ti manman sitirèz. M ap kite w avè l wi, m ap kite w leve l jan w ap leve l la. Lè yo gwòs li nan men w wa konnen. Lè yo gwòs li nan men w ap konnen tande. Sabrina, ou wè kote m ye la m pa ka pale anpil. Pa fè m fè kòlè, ni pa fè m pale anpil tou. Kote w te ye? Poukisa w di sa manman? Te kwè m di w konsa se kay yon matmwazèl m te gen pou m ale jodi a pou n al. Sabrina fèmen dan w. M pa di w piga w ban m manti? Hein? Èske m pa di w piga w ban m manti a vin di m e kay matmwazèl ou t ale a? Ou genlè panse Natacha pa rele m? Natacha rele m li di m tout bagay wi. Oh manman gad kijan m pa gen chans. Natacha egri l egri wi manman. Depi w wè tout sa Natacha di w e manti w pa bezwen kwè yo non manman. Sèl mwen k ap ba w verite. Ou konnen w bon timoun m ye manman. Sabrina, m pa nan twòp pale anpil avè w ok. Mets-toi à genoux. Je vais te bay 5 kout sentiwon dans le poreldo pour que tu cries ayayay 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 ou pap janm fè maledve ankò. Oh manman ki maledve m fè la manman manman silvouplè pa kale m non manman m ap fè tout travay nan kay manman manman ou pa bezwen kale m non manman m pa t al ka pwofesè a vre non manman se nan lari a m te ye wi manman silvouplè manman ou mèt di m fè nenpòt bagay m ap fè l manman men pa kale m ti po mouda m sansib. Humm ebyen ok, ma gen pwoblèm non, ou di wap fè tout bagay. Pou kòmanse, gon pil veso deyò a, ou pral lave tout veso a yo. W ap kwit manje, w ap pase bale nan kay, w ap pase twal mouye, w ap ranje chanm yo, epi ou pral dèyè dlo, ou pral fè makèt. Apre sa pou w vin etidye leson. Ebyen oke manman, mèsi. Mèsi anpil wi manman paske w sove ti po mouda m manman. M te gentan santi m pral pise sou kò m wi manman, m pa t ap ka pran baton an non manman. Mèsi manman. Bon gade lè l ye, dòmi pa nan je m non. Kè m ap kase pou Sabrina, piga Sabrina t al ka pwofesè sa non mesye. Ah antouka banm kouche demen maten granm bonè m pral lekòl la pou m konn kijan bagay la te pase. Ti Jako, kote Love l pa vin lekòl jodi a? Sabrina silans! Ou wè, m ap ba w sanksyon tande paske w ap pètibe klas lan. Ou se yon elèv ki dezòd anpil. Ou deja pa sou lekòl deja. Lè lekòl tèmine m ap voye w nan direksyon pou yo ba w 10 kout rigwaz. Eskize m mèt la, m p ap pale nan klas la ankò, se yon enfòmasyon m t ap mande elèv la wi, m p ap pale ankò mèt la. Fèmen bouch ou Sabrina m pa mande w koze oke. Konbyen nan nou la ki sou lekòl? Nou tout sou lekòl pwofesè. Konbyen nan nou la ki gen vizyon, ki gon avni devan l? Chacune d'entre nous pwofesè. Vwala. Paske m konnen gen anpil nan nou la ki pa sou lekòl. Ou te mèt di yo konsa pou yo etidye, yo p ap etidye. Sa ka rive yo jwenn yon moun la ki di yo konsa pou l pase lakay yo, pou yo travay avè yo, pou yo ka fè mwayèn nan egzamen, yo p ap vini, yo pa sou lekòl. Sa ka rive moun nan te gen yon anpechman, e sa k fè l pa t al kay moun ki te pral travay avè l la, mèt la. Ou konnen gen moun ki gen paran ki yon ti jan retisan, men e pa paske moun nan pa t anvi ale non. Ki enpechman pou yon moun ta genyen pou li pa kapab al kay yon pwofesè pou ba li edikasyon, en? Moun nan gen dwa pa sou lekòl tou, e pa moun nan gen dwa, moun nan pa sou lekòl. Ah, depi w wè sa mèt la, e pa fòt li. Moun nan sou lekòl wi. Demen èvèjan moun nan pral lakay moun nan k ap travay avè l la, pou yo ka travay pou l ka reyisi. Èvèjan. An, apa m pran w la. Wi! Sabrina, e sèlman nou de ak la, pa gen lòt elèv, sa w panse m ta fè la? Kòman kisa n ta fè a mèt la? Nou ap travay yon ti gramè, apre sa m pral lakay mwen. Sèlman gramè ou anvi travay Sabrina? Oke, kite m di w, retire ti kòsaj sou ou a pou mwen yon bagay. O mèt la, kòman sa m pa p retire kòsaj mwen mèt la? Kouman m retire kòsaj mwen e sou wè ti tete m? Yo fout di w retire kòsaj ou, retire l.